pa fòse moun renmen w tou. Paske moun w ap fòse ki pou renmen w lan, frè e sè, gon moun ki renmen w tou natirèlman. Gon moun Bondye rezève pou ou ki renmen w natirèlman. Sa fè pwovèb la di, renmen moun ki renmen w. E frè e sè, se pa manti non, lè w wè yon moun renmen w, respekte sa. Renmen moun ki renmen w. Donk pa fòse yon moun renmen w, paske souvan moun ou renmen an, li pa renmen w. Moun ou vle a, li pa vle w. Enben, moun ki vle w la, se li menm pou genyen. Moun ki renmen w lan, ki konprann valè w la, k apresye w la, se li pou genyen. Èske w konprann? Pa fòse anyen pou moun al imilye w demen, moun al fè enteresant sou ou demen. Non, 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 non. An favè moun nan fò, m oblije, m oblije. Nan, lanmou li dwe pataje, li dwe pataje. Donk se vrèman enpòtan. E nou te wè kisa, kiman li dwe ye. Nou prale lapriyè, nou pral kot Senyè nou an. Notre Père bienveillant, Dieu d'Abraham, d'Isaac, d'Israël, Immortel invisible, nou di w mèsi pou lanmou ak fidelite w, mèsi pou gras ou, mèsi pou kote ou te pran nou e kote w mete nou. Nou p ap janm sispann di w mèsi pou lasante ke w ban nou. Maten an, nou pwoche vè ou menm ak moun ki malad yo, moun k ap soufri yo, moun, Letènèl, notre Dieu, ki malad lontan, moun ki malad nan sèvo, moun ki malad nan lestoma, moun ki gen emoraji, moun ki gen kansè. Senyè, nou priye pou tout moun sa yo. Chak vandredi, nou pote dosye sa yo devan w, paske nou konnen pawòl ou di nou, Père très saint, il faut que celui qui s'approche de toi, li konnen ke w egziste e ke w ap rekonpanse moun ki vini bò kote w yo. Et encore, ou di nou, Seigneur Dieu, quand on tourne vers toi les regards, le visage ne se couvre pas de honte, mais le visage li rayonne de joie. Seigneur, maten an, nou menm ki malad, k ap soufri, nou vini devan ou. Nou di w mèsi paske ou la pou nou kòm referans. Ou la pou nou kòm bon doktè, Yahvé Rapha, ou menm ki geri. Ou la pou nou kòm sekou, kòm konsolasyon, ki fè ke nou pa dekouraje nan maladi nou yo. Maten an, mèsi anpil paske yon jou ou va vizite nou, ou va touche sante nou, ou va fè nou gras, ou va retabli nou. Pa gen ka pèdi pou ou, Senyè. Lè medikaman yo pa ka fè anyen, lè medsen yo pa ka fè anyen, wi, Senyè Dye, ou menm ou konn aji, ou menm ou konn fè wout, ou menm ou konn bay gras, ou menm ou konn restore. Ou te resisite Laza ki te mouri, ki te deja tonbe an pouriti. Pa gen maladi ki twòp pou ou, Senyè Dye. Non. Mò yo pral antere, ou leve yo sòti vivan. Wi, Letènèl, notre Dieu. Ou seche dlo nan zye manman ki t ap kriye. Wi, ou mete kanpe ankò, Bondye, sèvitè w David, ki te malad anpil, ki te malad grav e ki te pran sant lanmò. Men, Senyè, ou te ba l lavi. Maten an, men chaken de nou ki malad lontan, menm jan avèk nonm sa a, depi 38 an, ki te malad, ki pa t gen pèsòn, Bondye. Men, Senyè, yon jou ou te pase, ou te vizite l. Pase lakay nou maten an. Pase nan chanm kote nou ye a. Pase nan lopital kote nou kouche a. Ban nou yon vizit e touche nou. Senyè, pa gen maladi ki enkirab pou ou, Pè trè sen. Pa gen maladi ou pa trete. Kounye a menm, Senyè Dye, tounen yon san nan san pa nou, le sang de Jésus-Christ, wi, ke l koule, Pè, pou pirifye ògàn nou yo, pou pirifye san pa nou ki kontamine pa le cancer, san pa nou, Letènèl, ki kontamine pa maladi sida. Bondye, pa gen maladi ke w pa geri. Pirifye san nou maten an, chanje san nou maten an, transfòme w nan san nou. Bondye, transfòme w nan san nou. Tout vye maladi k ap fèt nan san nou, k ap pwodui nan san nou, tout vye kansè, dans le nom puissant de Jésus-Christ, se pou yo tonbe, se pou yo ale lwen nou, paske kò nou se tanp Bondye vivan an. E men nou menm maten an, Bondye, w ap epwouve par la maladie. Nou menm maten an, Senyè, w ap pase nan krib lakay ou, Senyè Dye, par la maladie. Men nou menm maten an, Senyè, chatiman w tonbe sou nou, paske nou pa.